Zanmi telespektatè, bonsoir et bienvenue sur lot edisyon de Tête à Tête sur Télé Créole. Nou pral gon pwogram la jodi a ke nou pa fè souvan, ke nou pa renmen fè, men nesesite, obligasyon mande pou nou fè li. Nou la jodi a, e antan ke prezantatè Tèt a Tèt, men egalman antan ke youn nan responsab yon gwoup ke nou konnen k ap fonksyone nan kominote an, se Asanble Atis Ayisyen nan Massachusetts, ki genyen malè, ki an dèy, paske youn nan manm fondatè li yo, Max Gabriel, ebyen misye lage sa, li mouri nan 3 out ki sot pase la a laj de 3 out, padon, wi, a laj de 44 an. Misye te fèt an 1958. Donk, nan sans sa, Télé Créole enkline li ansanm avèk asanble an, e nou te reyini avèk kèlke manm asanble a la pou te rann yon omaj a misye. Donk, nan sans sa, nou vle dabò akeyi atis Fritz Duchesne, ke n ape di bonswa. Bon, bonswa, Charlot. Mwen panse ke li te trè enpòtan pou ke mwen te fè deplasman an, pou m vin bese ba devan depouy zanmi nou, epi ko moun ki te konn travay avèk nou anpil nan domèn atistik. Donk, nou kapab pale de Max Gabriel nan fason ke li te konn apwoche tout kalite moun, ke w atis, ke w pa atis, e nan fason ke li travay avèk moun, nan fason ke li bay respè a tout moun. Donk mwen menm, sa touche m anpil, m panse ke nou pèdi yon manm ase enpòtan nan mitan nou. E n ap akeyi tou egalman atis Guy Frantz ki trè koni, trè kote o nivo mizik nan kominote a. Guy Frantz, bonswa. Bonswa Charles, e bonswa tout moun k ap tande. M ap salye tout zanmi, madanm Max, tout fanmi ki afekte pa lanmò misye. E tout moun nan asanble a tou ki konnen enpòtans ke Max te genyen nan mitan nou. Dayè, misye se yon kofondatè, misye de asanble a. Li se yon nèg ki te gen anpil devosyon, anpil dedikasyon pou fè asanble a travay. Donk, aswè a la nou reyini pou fè yon ti pale de misye, pou nou montre ke se yon jenn gason vanyan ki reyèlman te ba l tan l, enèji li, lespri li, tout efò li, pou fè yon bagay valab pou pèp ayisyen. Pa sèlman kominote ayisyen k ap viv nan Boston, men pou pèp ayisyen an jeneral. E kòm enfòmasyon nou ka bay anplis sou Max, ebyen misye li gen apeprè yon douzèn dane depi l ap viv pa bò isit. Li te kite Ayiti an 81, pa bò isit nan Massachusetts, li kite Ayiti an 81, de la etan l fè yon pasaj Miami, li pase New York, aprè li vin enstale li nan Somerville, e finalman, an dènye lye, misye te rete nan zòn Malden avèk madanm ni. Donk li te fè yon brèf sejou lopital e se yon arè kadyak ki te voye misye ale. Misye, yo konnen li kòm fotograf ki te gen yon èy ki trè sur. Yo konnen misye tou kòm pent, manm fondatè asanble an. E nou pral evoke plis yon seri de anekdòt kounye an la. M pa konnen, Fritz, si w ka pale n de kolaborasyon avèk misye antanke pent, ki kote sa kòmanse e kijan sa te ye antre nou de an? Bon, ebyen, lè Max vini nan zòn Massachusetts la, li te vin manm entegran e fondatè de asanble a. Donk, se pa mwayen sa ke mwen menm, mwen te rankontre Max. Men, lè m vin ap gade fason ke entelijans ke Max genyen, kòmsi nan mitan nou, kijan li kapab devlope yon seri de bagay, paske m konn pran anpil tan m ap pale a misye andeyò de asanble a, se yon nèg ki konn pran inèdtan, dezèdtan n ap pale de asanble a, de atis yo, non sèlman de atis ki nan zòn Massachusetts, men osi de atis ayisyen an jeneral. Paske lè n ap devlope sijè, nou devlope sijè ki gen rapò avèk la ayisyen tou kou. Se di Max te gen anpil vizyon sou sa, sètadi ke li panse ke li te kapab jwe yon wòl anbasadè nan sans sa. Ebyen, byen ke m konn ap mande Max, m di, bon, yo p ap peye w pou bagay sa yo. Li di, monchè, nou menm, nou la, nou gon travay pou nou fè. Nou p ap tann ke se lè yo vin ofri nou lajan pou nou kòmanse fè travay la. Donk, sètadi ke tout moun ki gen yon devosyon, tout moun ki vle, n ap travay ansanm avèk yo. Donk, se sa ki te fè m plis plezi, paske mwen menm tou, m se youn nan moun, lè m jwenn moun ki vle travay avèk mwen nan domèn sa a, m kapab fè anpil bagay, paske nou pa janm rete vrèman pou n ap di se kòb ki pou fè nou avanse. Donk, nan sans sa a, Max te trè, trè bon nan bagay sa a. E Guy Frantz, ou menm, ki eksperyans ou avèk misye, ki lè ou kòmanse travay avèk li, ki vin evolye? M kwè ke misye li fè yon fotografi pou ou, oubyen pou afè CD, oubyen pwodiksyon ke ou fè. Wi, misye fè dènye CD Twoubadou Sèk ke m gen an, se Max ki fè foto sa a. E se sou beach ki tou pre Winthrop la, la nou t ale, misye fè li. Misye pa t menm vle chaje m pou li. Bon, apre premye meeting ki te fèt nan Tremont Street, kòm m te di l talè a, misye tande mizisyen ke m ye, bon, misye vin apwoche mwen. Lè m di misye ki stil de mizik ke m jwe, misse se yon nèg ki di l fou pou djaz. E lè misye vin gen Serenade by Guy Frantz lan, bon, misye reyèlman se yon fanatik ki mande anraje. Wè, misye trè, misye yon bon sipòtè. Misye al Ayiti, misye, m t al vwa Ayiti, misye vin nan espektak la. Misye ap fè barbecue lakay li, li envite mwen. Gen konbe meeting ki fèt pou asanble a. Paske nou k ap eseye wè ti vizyon, kòman nou ka fè yon kòdone yon seri de bagay pou asanble a. Yo fèt lakay misye. M toujou vin avèk gita mwen, misye ap chante, misye ap bat tanbou. E bon, lè madanm misye avèk misye fè m konnen se mwen pou ki jwe nan maryaj yo, bon, se te pou mwen yon pi gra plezi, yon privilèj. Donk, m te jwe nan maryaj misye. Donk, se apa de relasyon pèsonèl sa yo tou, men m ka vle moun konnen ke, enben, gen anpil Ayisyen nan kominote a ki pran wòl de sitwayen kòm sa dwa èt. Non sèlman pou y ap sèvi kominote kote yo ye a, men Ayiti tou. E Marc se yonn nan moun sa yo, yonn nan moun ki travay avèk jèn nan Somerville, ki fè efò pou konprann sitiyasyon ayisyen, non sèlman Ozetazini, men an Ayiti tou. Se egzak. M kwè misye te vwayaje avèk New England Observers Delegation in Haiti. M kwè yonn oubyen de fwa kote misye gon bann foto temwanyaj ke l pran, ke l rapòte nan zòn nan. Misye te toujou reponn nan New England, lè New England Observer yo pral Ayiti pou te kapab rezoud pwoblèm ki te genyen an Ayiti. Sètadi ke misye te pran dè risk tou paske lè misye rive an Ayiti, bon, gen de kote se anba zam nèg yo pase pou y ap al fè foto, yon bann bagay konsa. Donk Max pa t pè ale epi l te bay sèvis li a New England Observers ki te al Ayiti e ki te fè yon bon travay vrèman nan sans pou yo te kapab jwenn yon sòti pou kriz ki te genyen an Ayiti. Monchè, an palan de foto, misye gen yon asosyasyon l te fè antre la photographie et la peinture. Paske enfòmasyon n genyen de madanm li pa egzanp, se apati de yon fotografi ke misye te fè ke l vini avèk tablo sa a. M kwè tablo sa a se youn nan pi bèl tablo misye ke moun genyen. Lè ap gade entansite zye timoun yo ki dèyè yon miray ki sanble kraze alasuit, m pa konnen kout bal oubyen kèk kay ki te boule, epi w wè timoun yo kòmsi k ap gade avèk yon sòt de entansite oubyen efwa, yo pè. Donk m kwè anpil moun te fanatik zye ke misye te fè resòti dèyè mi sa yo. Ebyen, tablo sa a, se yon tablo lè moun ap gade l, ou kapab wè kòmsi, ou ka panse se yon senp ti bagay komik, kiryozite. Men se pa sa, misye te enspire de tout move tan, tout pwoblèm ki te genyen, tribilasyon pèp ayisyen an, tout sa dèyè mi an la. Se ke timoun yo, yo menm, se yon seri de timoun, se bal k ap chante, men yo menm lè y al kache kò yo yon kote, y ap gade sa k ap pase, y ap tande. Donk, timoun yo te mete kò yo yon ti jan alabri, men ou konnen timoun yo tande bri bal, yo panse se yon jwèt. Donk, se sa k fè w wè timoun yo gen ladan yo k ap souri ladan yo. Byen ke mwen menm m pa pent, paske se mizisyen ke m ye, pou mwen menm pèsepsyon mwen de penti sa, li montre ke ou wè yon sètèn krent, ou wè inosans lan bare dèyè yon mi. Ou wè timoun nan ap gade, ou wè sa l ap wè, li pa fin konprann li, men se pa yon bagay reyèlman, ki wè, ki reyèlman gen sivilite ladan l. Pou laj timoun nan, pou timoun nan ap viv sa. E m kwè petèt se zye a montre trè klèman, non sèlman inosans sa, men ou wè se yon sòt de inosans pèdi, e avèk egzasperasyon sa ki nan zye moun. Donk, nan sans sa tou, m te kapab montre ke ki santiman Max te gen kòmsi pou timoun, kòmsi kijan ke li te gen yon apwòch pou pwoteje epi pou sèvi timoun tou nan sans sa, paske li atire atansyon tout moun sou sa k kapab rive timoun yo nan moman de tribilasyon sa yo. Donk se sa ke pent lan t ap eseye pwojte. Ofèt, m ka di w ke misye, enfòmasyon ki sòti nan Boston Globe, 13 out, ebyen misye li te travay avèk yon gwoup timoun nan Somerville antre 96 e 2000. M ka di w tou, m te temwen sa, misye sou kabann lopital li, l ap pale de pwojè ke l genyen pou l al ouvè yon galri an Ayiti. E nan galri sa a, ebyen l te di ke l te vle fè timoun vini nan galri an pou l te fè yon seri de sesyon fòmasyon, swa fè penti, swa fè desen avèk yo. Donk ou wè misye ke se te isit ke l te Ayiti, epi l te deja gen enterè sa a lan timoun misye. Nou pa ekspoze tout tablo misye yo la a, men gen lòt tablo misye nou genyen, se timoun Ayiti ankò ke l te penn. Wi, m panse ke Max te trè kalifye pou sa, paske non sèlman Misye etidye nan domèn sa yo, nan domèn fotografi avèk nan domèn penti, men tou travay misye pèsonèlman kapab temwanye de deksterite e fasilite ke misye genyen avèk tout konesans jeneral li nan domèn fotografi avèk penti. Donk, sè di ke m panse ke nou pèdi anpil paske jan misye te konn ap fè nan Massachusetts, travay sa a t ap gen pou l al kontinye fèt ann Ayiti avèk Max. Ban mwen di ke m pran lòt enfòmasyon la ankò, Boston Globe toujou. Misye, nou konnen l anpil nan afè fotografi, nan afè penti. Men misye tou te videyograf nan sans sa a. Paske li te soti Ayiti, li te fè yon vwayaj avèk delegasyon New England nan. E misye te tounen avèk yon seri de film ke l te fè yon montaj avèk mesye ki nan Somerville yo, m kwè se Kas, yo gen yon pwogram nan studio televizyon. Kat TV. Kat TV. Scat TV, wè. E mesye yo te pwodui yon videyo ki rele Haiti, Dignity or Misery. E videyo sa a, yo te ba li pri Best Documentary Educational Program in 1996 by Somerville Community Access Television. Donk, televizyon kominotè Somerville te ba misye efektivman, oubyen videyo sa a, meyè, pri meyè dokimantè an 1996, Ayiti, Dignité ou Misère. Donk, se lòt aspè misye ke tout moun pa konnen. Mwen, an dènye lye, m kwè m ka di ke Max Gabriel se yon nèg ki merite omaj ke n ap fè pou li a. Non sèlman antan k endividi, men antan ke sitwayen tou. E antan ke yon Ayisyen ki konsekan avèk tèt li. Donk, misye vwayaje, malgre l vwayaje, l vini. Li gen detèminasyon e konviksyon lakay li pou ekspoze la ayisyen an. E l fè travay la non sèlman apati de travay pèsonèl pa li, antan ke pwofesyonèl, men l fè l apati de kolaborasyon e koperasyon ke l chache avèk lòt Ayisyen parèy li, pou non sèlman fonde yon asanble e mete nou nan yon pozisyon kote nou fè fas a responsablite nou. E nan sans sa, fò nèg glorifye sa, e nan tan sa, nou bezwen de sitwayen konsa. Donk, lòt kalite ke nou jwenn lakay Max, sè di ke lè w ap gade lè n ap fè reyinyon, n ap fè meeting antre nou menm yo atis, e gen moun ki konn fè yon ti monte wo, men malgre tou, Max se yonn nan moun kòmsi ki toujou kenbe kontwòl li, li kenbe kalm li. Donk, li gen yon kontwòl de sa k ap fèt la. Se pa yon moun kòmsi n ta di w ki pran nan pwovokasyon, se pa yon moun kòmsi n ta di w ki pral gate yon meeting apati de sa, yon opinyon yon lòt atis. Donk, li te aksepte opinyon tout lòt moun. Divèjans. Wi, nan sans sa a, li te yon divèjans. Li te gen yon prezans trè kalmant. E ban m di l te konn reponn alapèn tou, nou pral fini pwogram nan la a, paske mwen sonje premye move nouvèl nou pran nan asanble a nan ane 2002 sa, se te lanmò pent Emmanuel Pierre Charles. Ebyen, Max te reponn a lapèl. Li te ranmase mwen menm, nou pase pran Frontnel Point Jour, skiltè, nou bat lapli, nou bat nèj, nou bat pèdi pou n ale nan. E ankò yon fwa, se jan de spontaneyite sa ka misye ki te pèmèt ke moun konn swiv fòm lidèchip sa. Donk, ban mwen di moun yo rapidman k ap swiv pwogram sa, ke n ap ba yo dènye enfòmasyon, se ke, ebyen, yo te fè yon veye pou misye nan legliz, antèman te fèt nan Sacré-Cœur, yo te fè yon veye pou misye nan, mwen bliye salon finerè la nan Pòtoprens, e finalman dènye seremoni an, ebyen se nan, jan m di nan legliz Sacré-Cœur ke li te fèt nan dat 14 out. Donk n ap prezante ankò yon fwa kondoleyans a tout manm asanble a, tout zanmi misye e a madanm misye Rosemary Boardman ki te la avèk nou. E tout manm asanble a pa t ka avèk nou dèyè ekran an, men nou vle remèsye Frontnel Point Jour tou ki te vle vin pote yon sipò a nou menm ki t ape fin kowòdone pwogram sa a. N ape pote plis enfòmasyon paske nan mwa de septanm lan, ebyen gen yon sèvis k ap fèt pou misye, yon sèvis finerè, yon memorial service, k ap fèt nan mwa de septanm. Nan lè sa a, n a envite tout manm asanble avèk piblik la an jeneral. Nou remèsye n dèske n te la pou pwogram sa a. Te avèk nou Charlot Lucien pou yon lòt edisyon de Tête à Tête sur Télé Créole. N a wè semèn pwòchèn. Fritz, merci beaucoup. Merci, Charlot. Frantz, mèsi dèske w te vini.